Mezanmi fanatik an mwen yo, jodi a, mwen mete m byen ba douvan nou pou m di nou mèsi. E kote ke YouTube te vin e mete m a zewo avèk chanèl la YouTube mwen an. E kote ke li te demonetize mwen. Men nou te toujou kanpe fèm ansanm avè m. Nou te toujou ban mwen love la. Nou te gade videyo, m ap di nou mèsi pou sipò nou, pou tandrès nou, pou sajès nou, pou amou nou. Maten an mwen vin mete m byen ba douvan nou pou m di nou mèsi pou love n ap kontinye ba granmoun nan. Paske nou fè m avanse, nou fè m remonetize ankò, nou te gade videyo yo. Mwen di nou mèsi anpil fanatik an mwen yo pou love n ap ba granmoun nan. Kontinye pataje videyo a, kontinye ban mwen love la. So mwen renmen nou anpil avèk tout kè m. Kote ke nou te pataje videyo mwen, nou te, paske nou renmen granmoun nan, nou renmen travay granmoun nan fè. Kidonk, mwen menm, m pa ka rete endiferan pou m pa remèsye nou, pou m pa di nou mèsi pou love la n ap kontinye ban mwen an. M ap mande nou silvouplè, pataje videyo yo, epi abòne, fè m grandi, fè chanèl la grandi. So granmoun nan la se pou retire strès, pou pote kè kontan pou nou. So m renmen nou anpil, fanatik an mwen yo. Gade videyo yo, pataje yo. I love you. Nou konnen granmoun nan la. M pa ka rete endiferan pou m pa remèsye nou. Mwen remèsye chaken de nou menm ki t ap pataje videyo yo, ki t ap gade yo. I love you so much. E aprè sa, I love you so much. I love you every day, everything. You know what I'm saying? Because I love you.